Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap gad videyo sa, Reyalite Kache antre lakay ou pou l pote yon bòn enfòmasyon pou ou, k ap plis konsène konpatriyòt k ap viv Chili yo, e ke sa te konn bay anpil pwoblèm dèfwa nan nèg k ap anfème kay yo, e ki k ap peye kouran, ou dimwens k ap anfème kay, e ki se mèt kay la k ap peye kouran. Dèfwa sa konn rive anpil nèg, konpatriyòt nou konn soufri avèk fredi, e ke yo anfème yon chanm kay la, epi yo pa gen ankenn bagay ki pou chofe w pou epòk fredi, epi w gade lakay yo, lafimen ap monte nan chemine yo, yo menm yo konn pou yo chofe kò yo, epi kò pa nou menm, fredi a se antre anba dra, mete 20 rad, 40 rad, 50 rad. Konprann? Se yon fason pou m esplike w, dèfwa, si w pa met tout bagay sa yo, fredi ka sanlè touye w. Ou konprann? Ebyen, nan lojik sa a, gouvènman an fè yon panche sou sistèm kalifaksyon nan. Sa vle di yo fè yon panche sou sistèm kalifaksyon nan, yo estime ke nan epòk fredi, kan tout kay ap boule bwa. Lè tout kay ap boule bwa, sa vle di tout kay gen yon chemine k ap bay lafimen. E lafimen an pa bon pou sante moun. Li pa bon pou sante moun, li kontamine, li toksik pou lasante. E gouvènman Chili a te pran rezolisyon sa a pou l desann 20 pousan nan tarif ke kalifaksyon nan. Lè m di w 20 pousan nan tarif kalifaksyon nan, kisa k pase? Chak aparèy ou wè w ploge lakay ou, li gen yon pri. Ou mèt wè w ploge yon fè a repase, santral gentan konnen tèl abitasyon ploge yon fè a repase. Ou ploge kalifaksyon nan, yo konnen tèl abitasyon ploge kalifaksyon la, ap itilize yon kalifaksyon. Sa vle di chak aparèy sa yo gon pri nan santral elektrik la, nan sistèm elektrik Chili a. Enben, nan ka sa kisa yo fè? Yo fikse yon pri pou chak aparèy sa yo. Ebyen, kisa k pase? Yo imajine ke nan moman an, tout moun ap bezwen chofe kò yo, ebyen leta di yo bezwen pase avèk yon vitès siperyè, avèk yon nouvo sistèm, yon milye anbyan tou nèf, sa vle di pou gen mwens kontaminasyon, ebyen kisa yo fè? Yo desann pri reseptè sa, ki se kalifaksyon ke tout moun bezwen nan moman m ap pale avè w la la a. Sa vle di si yon moun pa genyen l la, ou pa gen chofaj avèk bwa k ap chofe lakay ou, m p ap ba w manti, e w ap pèdi anpil enèji paske fredi ap kraze manm ou. Nèg Chili m yo konnen sa k ap pale a, m konnen nou konnen doulè a, se pou sèt rezon sa ke gen yon pakèt nèg mwen k pran avyon k retounen nan peyi yo paske peyi a fè frèt anpil. E lè w fin anfème kay la nan men chilyen an, si chans pou ou nan kay ou anfème an gen aparèy ki pou chofe kay la avèk bwa, ou sove. Men dèfwa, yo anfème yon chanm kay la, li pa gen ankenn sistèm de chofaj ladan l, e non plis tou, yo pa vle w itilize chofaj lè se kòb la enkli, lè kòmsi la, kòb ou peye a, li tou enkli gasto komin yo, kòmsi lè m di w gasto komin yo, li tou enkli kouran dlo ladan l. Chak mwa, yo konn derefize ke w itilize kalifaksyon pou chofe kò w. E tandiske, lè w pase lakay yo, w gade w wè, yo menm yo, gwo chemine yo ap voye lafimen, epi kòmsi ou menm, se bèt sewon ye, ou pa merite chofe. Ebyen, nan ka sa a, bagay la te vrèman chè anpil lè w ploge kalifaksyon, se boule l manje l manje kouran an, paske imajine w yon aparèy ki apeprè 2000 wat, e w ap pase l pou 8 èdtan, w a gen moun ki pase l depi nan maten, ou konprann, paske fredi a depi nan maten nan dèyè w ou oblije pase l, ou fè tout jounen avè l, depi nwit la menm pi rèd, sa vle di, kouran an, se tata l tata pòch ou. Anben nan ka sa a, gouvènman an di konsa li pral pase avèk yon sistèm ki pi fyab, ki pi pwòp pou lèzòm k ap viv, pou moun k ap viv Chili, ebyen, pou moun yo konsève forè yo, yo oblije desann pri kalifaksyon. Pri kalifaksyon nan desann nan 10 komin, nan 10 komin ki nan Chili. 10 komin sa yo ki nan Chili a, yo pral benefisye kalifaksyon sa a, yo pral benefisye sistèm sa a san pwoblèm kounya, paske dèfwa nèg la konn gen kalifaksyon nan, li pè ploge l paske li gentan konnen se pa de lajan li pral peye pou sa. Ebyen, gouvènman Piñera a deside desann 20 pousan tarif kalifaksyon. Nèg ki rete nan kay ki gen kalifaksyon k ap sere l pou mèt kay la, fè l konnen ke kounya la, Leta desann a 20 pousan tarif kalifaksyon nan paske l gentan konnen fòk moun chofe kò yo, yo pa vle konbisyon a lenya ankò paske l kontamine moun. Ebyen mezanmi, nan 10 komin sa yo, m ka site kèk ladan yo pou ou paske m pa fin twò fò nan panyòl la men m ap site kanmenm, se Coyhaique, Puerto Aysén, Osorno, Temuco, Padre Las Casas, Los Angeles, Chillán, Chillán Viejo, Rancagua, Maicali. Sa vle di, se tout zòn sa yo ki genyen rebaja. Yo rele sa an espanyòl, rebaja. Ou konprann sa m di w lan la, yo desann 20 pousan pri sa sou kalifaksyon. Kounya la si w nèg gen kalifaksyon ou, mete l deyò, pa kite fredi touye w, paske la santé vaut plus que l'or. Anben mezanmi, nouvèl sa m ba ou a, dèfwa, yo pral kache w li wi, yo pap kite w konnen ni epi y ap di w kou an moute X, kou an moute Y. Pou yo ka benefisye plis avantaj wi, paske m gentan konnen gen lokatè k pap di w sa. Si w konn sa, ou pral rale kalifaksyon nou pou itilize l. Epi, ou konnen, y ap benefisye plis lè w pa konnen an, ebyen nan ka sa a, mezanmi m di nou pa kite fredi touye nou. 20 pousan desann nan pri nan tarif kalifaksyon yo, e ge yo pa vle itilize pye bwa ankò pou chofe moun, sa vle di pou koupe bwa pou ap brile, enben leta kòmanse nan 10 komin sa w, nan 10 komin sa w wè m sot site ba ou a la, avèk 20 pousan de rediksyon sou sistèm sa a ki rele kalifaksyon nan, ki rele, ou konprann, e si m di kalifaksyon, gen moun k ap pale kalifaktò la, bon non si m pa konnen, men m konnen ke gen moun ki gen ti aparèy elektrik ki pou chofe yo a, ke yo konn pede kache l la, se li ke mèt kay la p ap kite w konnen si leta fè 20 pousan de rediksyon sou li a, pou jis pou l ka benefisye 20 pousan sa. Ou menm ki t ap swiv videyo a, rete branche, rete abòne avè nou pou yon pwochen videyo. Pataje, like, abòne. Tchaw tchaw!